Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou ap gade videyo sa. Nan videyo sa, mwen pote pou ou kòman ke mwen menm nan kotidyen pa m, mwen use 3 aplikasyon. 3 aplikasyon sa yo, 3 sit sa yo, kisa m fè avè yo? Mwen prepare des audiobooks oubyen des e-book, paske nan domèn ke mwen ki trè frekan, ki gen anpil demand nan moman an, e mwen mete sou sit sa a. E mwen yon lòt dezyèm aplikasyon ke mwen itilize ki se Eleven Lab, ke mwen itilize e-book sa a ke mwen kreye a, paske gen anpil moun ki pap gen tan vrèman vre pou yo li yon liv, paske y al travay bonè, yo rantre ta, men moun sa a pran 30 oubyen inèdtan nan yon machin oubyen nan yon tren pou l al travay. A lèd de aplikasyon sa a, mwen kreye yon odyo pou li ke menm si moun nan nan machin li, oubyen nan tren, l ap ka tande l swa sou telefòn li oubyen sou radyo machin li, ki pi fasil. Oubyen lè moun nan pral dòmi, sitou pou videyo motivasyon yo, ke moun lè anvan moun nan al dòmi, moun nan ka pran yon 10, 15 minit pou l tande yon motivasyon. E twazyèm aplikasyon ki vrèman enpòtan, ke anpil moun ap sèvi avè l, k ap vale tèren, k ap jenere dè milya dola nan mond lan kounye a, se dè videyo avatar. Kisa l ye? Se dè enfliyansè AI ke w kreye ou menm k ap vann nan plas ou. Si w pè ekran, ou pè rezo sosyo, ou pa vle parèt vizaj ou, anben, enfliyansè sa li menm, l ap di tout sa ke ou te bezwen di nan plas ou. Ok? Paske pou le moman, ok, mwen pral pataje ekran laptop mwen avè nou pou nou wè ke 3 aplikasyon sa. Se vre ke m ap pase nan videyo a rapid, rapid, men ou menm si w ta gen yon kesyon, ou ka toujou ekri m nan kòmantè a oubyen ou ekri m nan nimewo telefòn mwen, paske pou mwen ede w avanse avèk sa. Ok, mezanmi, ann ale sou ekran laptop mwen pou montre nou kòman ke nou pou nou kreye e-book sa ke nou pral kreye a. Pou nou konnen, pou nou vann e-book sa ke nou pral kreye a. Premye sit la nou genyen an se Gumroad. Gumroad ke nou ka itilize pou nou vann e-book sa. E-book oubyen audiobook. Ok, tout sa ke nou ka vann. La, n ap pran egzanp ke yon liv ke mwen poste pou yon zanmi mwen, sa gen 4 jou, men kwè, 4 jou, e dimanch lan, ke mwen poste li, misye gen nan fè 4 vant. Men nan 4 vant sa, n ap wè misye gen fè 0 dola. E poukisa ke misye fè 0 dola? Se paske misye te poste liv la avan avèk 0 dola pou l te ka fè teste aplikasyon an, misye pa t kwè, e pa tout nèg ki kwè nan bagay sa yo, misye di, ban m gade pou l wè kòman l ap fonksyone, paske se pa mwen k ap jere l, se li k ap jere afè l. Men pou le moman la, mwen mete la 20 dola pou li, a nenpòt moun ki vle la, ki antre sou sit sa, yon fwa ke misye fè yon vant a 20 dola, l ap parèt la nan revni li a 20 dola. Ann ale la, jiske pou m wè kòman liv la prezante. Liv la prezante konsa, jiske la nou gen kote w ap met non liv la e yon ti deskripsyon de liv la. Ok, e foto liv la, la, sa se liv la, men si gen odyo, gen lòt kote la pou mete liv la. Pa egzanp, n ap gade la, nan odyo la, ok, tout sa yo, se odyo liv la ki ladann la. Paske si ke ou ka chanje pri liv ou jan w vle, ok, pa egzanp la, mwen ka mete la 10 dola, e mwen ka mete l a 20 dola tou, epi m ap just save li, liv mwen. Epi kounya la, mwen prale la pou m pran lyen sa ke nou gade, n ap gade anba la, m ap kopye lyen sa, m al poste li anba videyo mwen, TikTok, Facebook, Instagram, pou moun achte. Men kounya la, w ka di m, Pascal, lo, paske si moun yo di yo pa deside achte, yo pa ka nan li liv, se tande yo ka tande l byen fasil, ou ka kreye yon audiobook. Tou, jan m te di w la. Audiobook la li menm, pandan moun nan nan machin li pral travay, pandan moun nan ap sot travay, li ka pran tan li pou li gade. Ann ale, mezanmi, eskize mwen, aplikasyon te tou ouvè, m tou fè panse fè videyo a. Ban m retounen a zewo pou montre nou sit la. Ann ale, sit la se Eleven Labs. Men ni, Eleven Labs, nou antre sou li, jiske e nou antre sou Eleven Labs, la nou fè antre la, e ou ka fè, paske mwen gen yon kont deja, men ou menm si se premye fwa w ap fè, ou ka kreye yon kont. Jiske, konnen mwen gen yon kont deja, li tou monte sou kont mwen an la, ki se la, n ap wè ki se Pascal la, epi la, n ap wè ke mwen genyen 39, ok, kredi la, ok, mwen gen 39 kredi, mwen te achte 110 000, mwen gen rete 39 kredi. Nan aplikasyon sa la ou ka pran liv la la. Se la ou prale pou kreye pwojè liv ou a. Mwen te nan kreye yon pwojè. Ok. Li bay 2 avantaj. Premye avantaj la, kisa ou ka fè ladan l? Ok. Ou ka kopye liv la. Si se ou menm k ap ekri, ou ekri sa w ap ekri a la. Ok. Men, ou ka download yon liv tou. Ou wè li mande la dokiman, ou pran dokiman, ou download dokiman, epi l ap fè audiobook la pou ou. Just ke, kounya la, ou pa di m konsa ke lè w fini, ou pa konn kijan pou fè pou vann liv sa. Men solisyon, ou pa ka pale, ou pè ekran. Solisyon men kisa li se HeyGen. La, HeyGen sa se yon sit ki pèmèt ou kreye yon avatar k ap vann pou ou. Ok? Avatar sa se yon avatar ke m te kreye, ke la, Medical ke mwen kreye. Sa se yon lòt avatar ke m te kreye tou a foto m tou k ap pale. Pi malerezman, m pa kwè son an soti sou aplikasyon m ap itilize la pou m fè videyo sa. Just ke se konsa li ye. E m pral montre w ke liv sa ke m te kreye pou zanmi an, men tout liv la la, li gen tome 2, li gen tout bagay nèt ke mwen kreye la. Non sèlman mwen kreye liv la pou kliyan an, e dezyèmman, mwen gen posibilite pou m mete l sou yon sistèm pou l vann. Ok, se avantaj sa 3 sit sa yo genyen. Paske sit sa yo, yo pa fasil pou, li pa difisil pou anrejistre sou li, paske ou ka kontakte m pou mwen ede w avèk sa. Si ke ou pa fè yon bagay si ou pa vle, sonje m di w konsa ke tout sa yo se youn nan bagay, se sa w renmen pou fè sou li. Paske si w pa fè yon bagay ke w pa renmen, ou p ap pran letan pou travay li. Youn nan bagay ki fè m pataje ti konesans sa avè nou, se paske m konnen nan desanm nan la pral fini, an janvye, tout nèg pral di, vini moutre nou kòman nou fè 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000 dola nan mwens ke yon semèn. Paske nou deja konnen se manti, nou pral eseye, e n ap wè nou pa ka fè l. Paske avèk ti aplikasyon sa yo, nou ka manevre yo nan sans nou vle. Sa ka rive w men w pa ka kreye yon ebook pou vann. Men ou ka fè yon odyo sou motivasyon, ou ka fè yon odyo sou kòman yo fè tèl bagay, tèl bagay nan mond w ap evolye a. Sa zanmi an fè a, ou pa sipoze fè l. Sa entèl fè a, ou pa sipoze fè l. Ou ka pran tan w pou chache egzakteman kisa w ka fè. Se sa m di nou, se sa w ka fè pou fè. Paske kounye a, entèlijans atifisyèl, li ba w posiblite ke w pa t genyen avan. Avan, fò w te peye yon pil kòb pou l te kreye yon sit, pou l te fè yon videyo, pou l te fè yon bagay. Jodi a, la gade laptop mwen, paske mwen jwenn yon aplikasyon pou m rekòd videyo a, mwen jwenn yon aplikasyon paske pou m vann, mwen jwenn yon aplikasyon pou m fè, menm kreye yon moun ki pou vann pou mwen. Paske sa se bagay ki fasil. Se vre ke ou pa gen tan, ou al travay. Ou gen yon pwodui k ap mache, anpil moun bò lakay ou ap mande w li, men ou pa gen tan, ou al travay, just moute, kreye yon influenceur k ap vann pou ou. Pandan w nan travay la, se gade w ap wè kòman l ap monte sou telefòn ou. W ap dòmi, lè w leve, se gade w ap gade w ap wè kòman l ap monte sou telefòn ou. Entèlijans atifisyèl bay moun posiblite pou fè sa w pa t ka fè. Pa gen okenn eskiz kounye a. Pa koute moun ki pral di w 10 000, 15, 20 000, 100 000 dola nan yon semèn. Just pran tan w, pran tan w, pran tan w pou konn kisa ou menm ou ka fè. Pwochèn videyo mwen gen pou m pataje se diferan sit ke ou ka itilize pou fè de rechèch. Se pa sèlman ChatGPT sèlman itilize. Gen anpil moun la se ChatGPT ou konnen, men chaje sit, chaje sit, chaje sit nan domèn ou ye a pou fè de rechèch ki byen espesifik. E lòt videyo m gen m pataje ankò, se videyo kòman pou kreye yon ebook, kòman pou kreye yon audiobook. M ap pran le tan pou m esplike l byen kòman pou kreye yo. E w ap wè se bagay fasil. Ou ka kreye yon ebook 10, 15, 20 paj, yon bagay k ap itil, yon bagay ke nan kominote w la ou santi ke ki gen demand li, ou pran le tan pou kreye l. M ap montre w kòman pou kreye li, ni book la, ni audiobook la, e m ap pran le tan kòman pou mete l sou sistèm nan pou kapab pataje lyen avèk yon moun, pou moun achte li. Mèsi anpil.